Lavrida tonnè dwe m yon kòb non. Se sa k fè m vin rele madanm marye la menm. Se pou madanm marye mete frekan ay deyò jodi a pou lè y pale ansanm avèk blo mwen. Wi, kiyès? Madanm marye cheri, madanm cheri, vini, vin louvri pou madanm marye, bèl madanm, madanm marye la. Mesye marye, mesye marye, mezanmi, mesye marye, mesye. Oh, madanm marye, ah, nou byen madanm marye. E pa se kout, pi kout, pi kout madanm marye. Sa m pa renmen ak ou la. Epi w ap fè gwo bri sa pou moun konnen m kout. Eskize madanm marye. Ou wo kon gòl. Kòmanse mete seryezite w wi. Sa w genyen? M ap ba w yon misyon pou regle la. Sa w genyen mesye marye? Ah, madanm marye. Yo sa m pa remake, gade. A vin pale antrennen la, gade. Ou pa janm pa sou moun. Ou pa janm sou moun menm ou. M di w m ap ba w regle yon misyon. Fò w gentan ta sou moun. Ebyen pou di m kisa l ye, si w pa di m kijan m ap fè konnen? Ok madanm marye, ban m di w. Madanm marye, ou konnen Blo? Ou konnen misye? Wi. Anben, misye dwe m yon ti kòb. Men misye ap woule m, l ap tounen m. Chak kan m ale kote li pran pòz li jwe m ak yon ti manje. E ou konnen depi mete manje a devan, m ap sedwi. Ou konnen depi se manje m pa ka refize madanm. Kite w p ap kite menm. Pou yon moun dwe w e chèche kòb la nan men, a m panse se ake kòb ke nonm ou vini wi. Ki bagay? Ake kòb ke nonm m vini? Ou pa menm byen jere mouvman manje yo menm. Lè w ap fè manje kote w la, m wè w gen tripolèks pou bèy, ou gen melisa pou bèy. Apre sa, koupe m sa tande, se manje k ap fèt. Mèt si m bòkò fè kay mete w, depi se yon manje k ap fèt lòt bò a, te mèt se manman w, melisa ki ba w kòb pou fè l, pa ba yo ladan tande. Ban m di w Izaki. Enhen, di m non. Melisa e manman m, e manman w, tripolèks e tonton m, e tonton w li ye tou. Ou tande byen sa m di w la? Ou dwe respekte yo wi. Ou dwe respekte yo. Tonnè mwen m di w konsa depi w fè manje pa ba moun sa yo. M te dwa vin di se manman m kote Melissa manman m nan kote Tripolex tonton m nan. Epa tonton m ake manman m yo. Antouka an nou kite fach sa. W ap mete frekan nan frekan w, w ap pran pòz m pa konn si se devan m ou pran pòz ou pa frekan. Men w ap parèt kote Blo la, w ap di anpil mo la. Paske depi se mwen ki ale, depi m wè chodyè, m al ap ba bon sou mwen. Mesye marye m pa konn joure. M pa konn joure moun mwen. Ou pa konn joure madanm marye? Ou konn wè kote m ap joure moun? Ok, ban m ba w kèk ti mo pou bèy. Ou wè lè w parèt kote l la, di konsa, Ey Blo, ti visye! Di piga w janm fè mari m son kò. Di konsa, menm si lè mari m parèt lakay ou bèy ti moso manje. E pa paske pou pa toujou bèy ti moso manje a non. M pa di pou pa toujou bèy ti moso manje a non. Men, depi w dwe l, fò w konnen pou w peye. Apre sa, epi, wè lè w di sa, mete seryozite pou w ka di sa. Mwen desanm di w la madanm marye. Ale kounya la m ap tann ou. Di ti visye a, Izaki di voye kòb la pou li. Se jan ti bagay la rapid m pa kenbe tout. Sa w sonje a madanm marye di l. Men sèl sa m di w pou w sonje di. Di konsa e pa paske l ap ban m ti moso manje a pi pa ban l non. Men di konsa lè l dwe m, fò l sonje pi peye m. Ou tande madanm marye? E manje wap manje a. Monis. Bagay la pral grav wi. M ka fout on kalòt wi. Tonnè kraze madanm marye deplase devan m di w deplase devan m di bagay la byen vit. Mesye marye pa prale. Epi m ap tann ou la fè vit. On frekans ki. Men poutèt m ap mache la a. Jere rete lwen menm. Shit! M pa santi moun la menm non menm shit. Miss Tami. E pa konn w ap pase sou mwen menm bonswa w pa ka di m. M ta pral di w wi, e prese, m fon ti prese konsa. Kounye a mesye marye w la gate w. Non, se pa, e pa bèy mesye marye. Miss Tami pa di m jan mesye marye w la vwase konsa w ye tou non, li gentan gate w tou. Kounye a mwen menm, w ap pase sou mwen w pa ka di m bonswa. M t ap salye w, kòmsi m te tèlman prese petèt mwen te atè epi sa vin fè ke m pa wè si se ou tou. E kote w ap bèy la? Mont non nonm ou. Plas pou m voye. Li pa janm vini. Hey, kot vwazen Blo a m ap rive la? Blo pa la non. M kite Blo, Blo pran lari. Adje Miss Sali jan w te bèl timoun. Gade sa w kite mesye marye w la fè w mezanmi. Non, pa rantre sou mesye marye m non. Tanpri silvouplè wè mesye marye m koupe l kout je. A m pa sa nèg sa gen ladan w renmen konsa non mwen. Ou ki konnen. M di w pa rantre sou mesye marye m, m ap di sa pou ou tande. Bon m pa kote mesye marye w la m rantre sou li a m pa m ap pale ak ou m rantre sou mesye marye w madanm. Ebyen pa lake m, pa lonmen non mesye marye m. Mesye marye m bon pou mwen wi. An mesye marye w pi bon pou ou? Wi mesye marye m bon pou mwen. Pou jan lè nou t ansanm mesye ou te bèl timoun. A vle di kounya m lèd? Ou pa lèd non men jan m te kite w la ou pa konsa ou varye. Kounya on ti kòb ou bezwen ban m la. Kisa? Ou pa ka ban m on ti kòb? M ba w ti kòb. Ok. M pral chache w madanm Marie. Kòmsi ou pa ka ban m on ti kòb? Non Miss Tali pa fè m sa pou m ba w ti kòb. Ou pa konn depi w ta ak on fi ou gen dwa pou bay nòmalman. Ou dwe y. Kote w pase nan bib la w jwenn sa? Moutre m nan ki pasaj li ekri sa pou m aprann. Pou tan m fè ansanm avè w Dominique. Nou te ka fè mil ansanm nou ti granmoun ap tranble sou baton kokoko. Depi otomatikman nou kite, nou pa gen lide lajan ankò. Men gason nou engra. Wi kite m engra menm. Pou byen m fè pou ou. Kisa w sot di la mesye marye w vo mye pou ou. Ah ou pa bezwen mete tout bagay sa yo. Si wap banm ti kòb la banm li. Dayè ou dwe ou dwe m li pou ta banm ti kòb la. Ou pa menm bezwen kite m mande w menm. Kisa w tap banm pou m ba w? E si m te fè yon pitit pou ou konsa? La m tap di w. Paske m tap gen yon san, m tap gen yon ti pitanm nan men w. Men m pa gen anyen. You be mumu. You think say you dey wise. You are a mumu man. M pa renmen w pou sa non Dominique. Lè w pa kwè jan bagay la te bon, lè w pa kwè fè mesye marye w la gate. Ki bagay? Ki bagay? Ou bagay ou konnen w ap ti bebe w ap vin pou ou wè menm pale ou pa ka pale, sa k anba pye w moun pa ka konnen. Pou li konsa w toujou ye menm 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 depi lontan. Paske yo di m pa fè krim wi, se pou leta m mouri deja. Malo, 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 malo. M ap kriye, m ap kriye pou fanm men. M ap pran tòg, m ap met tòg sou mwen. M ap met tòg sou mwen. Madan marye, sa m wè la menm, sa m wè la menm, sa m wè la menm. Shit! E pa kota blo m te voye w. E pa kota blo m te voye w. M ba lo madan marye, m ba lo, m ba lo madan marye. Talè, talè, fò tire, tire moun, fò tire, tire moun. Ay! Ye! Ou pa ta fè m sa, ou pa ta fè m sa. M pa ta twonpe w non mesye marye. Ou pa ta fè m sa, m ba lo, m ba lo madan marye, m ba lo. M pa ta twonpe w non mesye marye. M pa bay fout met fwèt nan lavi w madan marye. M pa ta twonpe w non mesye marye, pale m ta pale mesye marye. Fout vye moun sa madan marye, vye. Vye moun sa madan marye, vye moun sa madan marye. Chaplèt, madanm marye, chaplèt, ou merite. Chaplèt, madanm marye. Bon, nou moun sa yo. Chaplèt, madanm marye. Teyat n ap jwe kounya. Ban m di w, ban m di w, ban m di w sa y fè m. Ou se tonton ou ye. Gade yon kaka mezanmi, nou lari nou ye, nou gon kay, nou gen kote nou rete, n ap viv pou n ap fè tout jan de kaka sa yo menn. Madanm marye brize kè m. Madanm marye brize kè l. Se tonton ou ye. Wi. Se tonton ou ye. Kite m pale ansanm avè w. M voye al chache yon kòb ke m te dwe, ke yon moun te dwe m. Ok. Blo te dwe m yon kòb. Men akoz ke lè m parèt kote Blo, Blo ban m ti manje. Blo sedwi m, Blo ban m pawòl, li ban m manje, li pa janm ka peye m kòb la. Kounye a la m blije voye madanm marye m nan, madanm marye fils unique lan pou ey pran kòb la pou mwen. Bon mezanmi Bondye Senyè Jezi kote kot kot kote Melissa soti i fon on pitit fi konsa men. Tonton. Tripolex se tonton ou ye, kite m pale ansanm avè w. Tonton m pa ka twonpe non. Pe la, pe la, pe la. Ban m di w yon bagay. Pe la, pe la. Izaki, M ap koute w, avan w bat yon moun, avan w reyaji, ou dwe poze kesyon dabò. Èske w te poze kesyon? M pa gen kit kesyon m ap poze madanm marye m. An konsa w ap reyaji? Izaki poze madanm ou kesyon. Kisa li t ap fè? Kisa w t ap fè ansanm ak nèg la la madanm marye? Ooy. Madanm marye kisa w t ap fè ansanm ak nèg la la? On kòb li ta voye ban m wi. On kòb ti nèg la. Nèg kraze mwen mèt tiye li la mwen se pou mwen m pa fè m pa manyen moun la. M pa gen pwoblèm ansanm avè l. M pa janm gen pwoblèm ansanm avèk Miss Lali. Pwoblèm ke m gen ansanm avè l, moun nan ap ban yon kòb. E pou kite m leve men sou ou konsa? Moun nan ap ban yon kòb madanm marye kite m leve men sou ou konsa?